Granmoun, ou sonje m te pwomèt ou, m te di w n ap soti jodi a la, nou prale sou boulva, nou pral pran ti krèm wi. Wi, ann ale non. M pa bwè krèm lontan, papa. Oh, ann ale, m pral fè w vale krèm kon bèt la. Se mwen ki gen chans. Oh, a monchè, pa fè sa. Oh, Lili, sa k gen la? Dat m pa wè w menn. Ou konnen nou la nan peyi a. A mwen w ap fè gwo nèg. Bon, sa ou fè? Sa k pase? Se zanman m wi. Zanman w? Wi. Oh, ou gen gwo nèg, gwo ponyèt sa k zanman w. Wi. Enpi ou kwè ti la tapi. Oh! Enpi bon, e ou pa fè manje ban m manje. Chak jou mwen nan kay ansanm avè w. Lè m ba w kòb pou fè manje, ou fè lòt bagay ansanm avè yo. Kisa ou fè menm nan lavi ki bon menm? Epi tou pa pale m de bagay konsa. Pa pale m de, ou panse si m te nan gwosè a miche m t anfòm konsa, on granmoun tankou w m ta bay pran? Ah, enben ou egare ou ta ye. M chèch tankou kasav zo. M reziye m ansanm avè w. M reziye. Yo, madanm nan, n ap pale tande. Ou pa bezwen nan tout pale tande vakabon ye tande pitan.